Se sa k ap pase la nan Repiblik Dominikèn. Aktyèlman la, yon moun ki a yon kwa sou do li, ki a drapo Repiblik Dominikèn ladan l. Bondye ki di Bondye voye li vin anonse retou li, ki pase ka yon pi gwo atis nan Repiblik Dominikèn an. Kote Bondye voye l kot atis sa pou li di pou l fè yon mizik de retou li. Tout moun sa yo n ap gade la, tout se moun, tout se moun ki k ap asiste la a. Li gen polis nasyonal de Repiblik Dominikèn an ki akonpanye li. Li gen osi anbilans ki ansanm avèk li. Li soti depi Santo Domingo de kapital Repiblik Dominiken an. Se sa k ap pase la nan Repiblik la nan moman sa a. Se sa k fè n ap gade, n ap wè lari a toupatou se moun. Se sa k ap pase la aktyèlman la. Sa a, sirèn sa n ap tande a, se sirèn lapolis. Se sirèn lapolis nan Repiblik Dominiken an ki akonpaye li, ki ansanm avèk li. Aktyèlman la a, li gen yon kwa sou do li, li drapo Repiblik Dominiken an, yon foul moun ki ansanm avèk li, ki vin anonse de retour de Jésus-Christ, ke supuestamente li di, moun sa di se Bondye ki voye li. Li gen plis ke 15 jou depi l nan wout, depi l nan lari, li ak kwa sa sou do li nan nwit kou lajounen. Se sa k ap pase aktyèlman la nan Repiblik Dominiken an. Tout foul moun n ap gade a. Se sa k ap pase aktyèlman la nan Repiblik Dominiken an. Si n ap gade, nou wè kòman devan ye, ki kantite foul moun ki genyen. N ap gade, n ap wè tout kalite polis nasyonal de Repiblik Dominiken an ki akonpanye yo, ki akonpanye moun sa a. Frè m avèk sè m yo, se sa k ap pase la aktyèlman la, nou menm ki ann Ayiti, nou menm ki Chili, nou menm ositou ki o Brezil, ki ann Ayiti, ki Lafrans, ki Kanada, se sa k ap fè aktyalite a la nan Repiblik Dominiken an. Ke dja, mesye a kwa li prèske rive. Sa se li menm k ap vini la avèk kwa sa a sou do li. Kote polis nasyonal Repiblik Dominiken an akonpaye li. Osi, nou gen de mesye sivil ki ansanm avèk li. E se sa, sa se li menm osi ki avèk kwa sa a sou do li. Wi. Sa se li menm, sa se kwa sou do li. Sa se kwa nan Repiblik Dominiken an, sa se moun k ap anbrase li, se sa k ap pase aktyèlman la. Nou gade li kote l ap priye pou yon seri de moun ki malad. Todo el mundo bendecido. Se sa k ap pase la nan Repiblik Dominiken. Aktyèlman la, yon moun ki a yon kwa sou do li, ki a drapo Repiblik Dominiken ladan l. Bondye ki di Bondye voye li vin anonse retou li, ki pase ka yon pi gwo atis nan Repiblik Dominiken an. Kote Bondye voye l kot atis sa pou li di pou l fè yon mizik de retou li. Tout moun sa yo n ap gade la, tout se moun, tout se moun ki k ap asiste la a. Li gen polis nasyonal de Repiblik Dominiken an ki akonpanye li. Li gen osi anbilans ki ansanm avèk li. Li soti depi Santo Domingo, de kapital Repiblik Dominiken an. Se sa k ap pase la nan Repiblik la nan moman sa a. Se sa k fè n ap gade, n ap wè lari a toupatou se moun. Se sa k ap pase la aktyèlman la. Sa a, sirèn sa n ap tande a, se sirèn lapolis. Se sirèn lapolis nan Repiblik Dominiken an ki akonpaye li, ki ansanm avèk li. Aktyèlman la a, li gen yon kwa sou do li, li drapo Repiblik Dominiken an, yon foul moun ki ansanm avèk li, ki vin anonse de retour de Jésus-Christ, ke supuestamente li di, moun sa di se Bondye ki voye li. Li gen plis ke 15 jou depi l nan wout, depi l nan lari, li ak kwa sa sou do li, nan nwit kou lajounen. Se sa k ap pase aktyèlman la nan Repiblik Dominiken an. Tout foul moun n ap gade a. Se sa k ap pase aktyèlman la nan Repiblik Dominiken an. Si n ap gade, nou wè kòman devan ye, ki kantite foul moun ki genyen. N ap gade, n ap wè tout kalite polis nasyonal de Repiblik Dominiken an ki akonpanye yo, ki akonpanye moun sa a. Frè m avèk sè m yo, se sa k ap pase la aktyèlman la, nou menm ki ann Ayiti, nou menm ki Chili, nou menm ositou ki o Brezil, ki ann Ayiti, ki Lafrans, ki Kanada, se sa k ap fè aktyalite a la nan Repiblik Dominiken an. Ke dja, mesye a kwa a, li prèske rive. Sa se li menm k ap vini la avèk kwa sa a sou do li. Kote polis nasyonal Repiblik Dominiken an akonpaye li osi. Nou gen de mesye sivil e se sa, sa se li menm osi ki avèk kwa sa a. Wi. Sa se li menm, sa se kwa sou do li. Sa se kwa nan Repiblik Dominiken an, sa se moun k ap anbrase li, se sa k ap pase aktyèlman la. Nou gade li kote l ap priye pou yon seri de moun ki malad.